Maestro! Oh, sa k gen la? M poze wi kolòn. M pa gen kontwòl ou menm non. Ou konnen, nèg la menm. Sa l ye wi menn. Kò m ap fè m mal la menn. Sa k pase menm? Sindy menn, avè m ap jwe a misye menn. Misye ban m move kou menn. Oh, men kò m ap fè m mal menn. Sa misye bourik ou menn. Gade pou wè nenpòt kote m ta wè misye, m ap eklate tèt li an wòch. Non, monchè, ou pa bezwen al nan bagay wòch, monchè. Bon, m la avè w, ou pa bezwen. W ap ede m? M ap ede w, baz. Oh, ok, ok. Kòman n ap fè sa? Nou toujou la, men kòman n ap fè sa? N ap fè yon plan pou misye, sa w panse? Ebyen, eksplike m menn. Byen, byen, byen panse, byen drip, byen drip. Ok, ok, sa l ye. Epi, n ap tann misye. Kòm nou pa ka di n ap tann li, ann poze nou la. N ap poze toujou, n ap poze. Aprè midi a. Wi, aprè midi a, n ap tann misye. N ap rive sou misye. Yeah. Ok, ann drip nou la toujou non. Non, ti videyo m t ap gad la, papa. Wi, m gad avè w menn. Ah, monchè. Ale nan Benzana. Bèl fim wi menn. Oh, fim sa fenk tonbe, e baz. Yo, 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 mesye Sindy. Oh, oh. Sa k gen la kolòn. Sindy. Sa k gen la, gen la. Li menm, li menm k ap fè koze. Bon nèg wi. Nèg pa m wi, nèg pa m wi misye. Wi, nèg pa w, nèg pa w, sa m konnen. M konnen nèg ki fò nan istwa d'Ayiti avèk syans sosyal. Oh, yo pale m de misye. Mesye, lè m te lekòl, mesye. Maten sa w wè l sou 200, 50. Kraze, kraze, m kraze, m kraze egzamen an. Sa l ye. Mesye, nou pa konn istwa e lè yo t ap koud drapo a e Akayè a, mesye, nou pa konn sa? Ou konn nèg syans sosyal mwen. Ou konn sa, monchè. Men sa nou pral di w la, genlè ou genlè pa konn sa non, mèt la poko di w sa. Paske sa, lè l te pase a la, se e gran papa m ki t ap filme aksyon. Bon m di w, men kòman bagay la te ye. Lè sa, gran papa w te gen 18 an, hein? Lè yo t ap planifye, papa m menm te gen 45 an. Oh! Ki bagay ki gen anndan menm Akayè menm? Te gen laj, wi. Y ap fè diskisyon, kaki, m di konsa se move nwa pou drapo a ye. Sa yo di non. Wouj e woz. Wi, wouj. M pa konn istwa sa. Wi, ou konnen sa m di w mèt ou a pa t fè l avè w. Bagay sa e sèl nou konnen. Bagay gran papa m te fè, li pa t poste videyo sa, e sèl li ki te gen. Te gen bagay wi nèg. Oh! Paske lè Katon bon wè Desalin pa vle ba l genyen. Gwo diskisyon pete. Nèg yo tonbe. Yo tonbe goumen, yo kenbe Desalin anndan la. Oh, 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 oh. Te gen aksyon, te gen aksyon. Ret la, ret la. Te gen aksyon. Bon, nou poko fin eksplike w li, nou ap plenyen. Te gen aksyon, wi, mesye. Te gen aksyon, wi, baz. Te gen bagay, bon, bon, gen kou dèyè toujou. Oh, e atò Desalin te pran kou. Men mesye, m ap lage, mesye. Non, m ta fin eksplike w rès sèn nan. Vin fin eksplike w rès sèn nan. Yo, ou konnen gran papa w te voye bout nan videyo a bay tonton m. Tonton m, oh wi monchè, alepòk. Ebyen m te konnen l, ou pa bezwen eksplike m. E, gran papa w te voye videyo a, bout nan videyo a bay tonton m menm. Ebyen m konnen l. Sa w konnen, Tousen vin parèt nan batay sa, frè m. Catherine Flore. Nèg mwen, wè, Catherine Flore ap fè ti bagay ridikil ansanm ak Tousen. Tousen fout Catherine Flore yon bra. Baba!